Gen anpil moun ki santi yo tèlman gen may, chèn yo pa gen limit. Medam yo tèlman panse yo vole wo, menm dyèt pa ka rive nan limit yo. Pafwa ou konn panse w ap twonpe yon moun, poutan se twonpe moun nan vin twonpe yon lòt avè l. CMB Design à vous présente. Mete may, mete may, trap mwen pa depase. Ou ka gen may tou, se pa pase. Ou pa gen may pase m. Mini-série. Bwasè, bwasèz, mayè, mayèz, blofè, blofèz. Ou ka konn bay kou, se pa pase. Ou ka gen baz tou, se pa pase. Mete may, mete may, ou fly mwen pa depase. Pran m pou egare, m jije w kou grapyay. Panse w gen may pase m, nigga m pa may. MC look at me now, nan game nan m just fly. Nan game nan m just fly. Lavi m chanje lòt paj, mete pyès m met may. M ap dechire w ak raj, sou beat m ap sabata w. Ou pa gen may pase m, rapid men m pa prese. Moute beat sou tout fake, yeah, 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 yeah. Ou pa gen may pase m, w ap bwè kleren m ap fimen bòz, ou p ap janm ay pase m. Dèfwa m mete m bouki, jis pou ka poze sou malis. Apre m fin balanse w pou m griyen dan m pou m di w p ap sis. M konn ki may pou m bay, lè m bezwen goud ou lè m bezwen dola. Si w bezwen may, kòmande faya. Nou mete may chak jou, e n mete may patou. Se pa chita woule boul grenn, se mete may patou. Pou w ka jwenn bras patou. Ou ka gen may tou, se pa pase. Sa vle di w p ap tounen kay Naldo a? M di w m kite kay la pou m tounen m fè kisa? Cheri w mèt believe, misye renmen w. Ou wè kote w ale a, misye ap vin jwenn ou. Ban m al bat lari a la, cheri, m pa konnen menn. M pral lave lè a, sa m jwenn m a pote. Degaje w gen enterè wi. Kwè sa m di w la, sa m jwenn m a pote. Men, ou mèt believe, kwè sa m di w la. Naldo ap ri bak sou ou kanmenm baz. Ton sanwont, sou sa w konte. Ou genlè pa sou fè balansin ankò cheri? Hein? Ah, ou fè m fatige. Ah, m pa vle fatige w twòp non. Ou konnen m pa ka tann kilè mwen m ap avèk timoun nou nan men nou la nan pak la la. N ap distrè nou. Ou kwè e pase m apre tout tan maryaj mwen an? Bondye ap ban n timoun nan cheri. Ou mèt tèt frèt. M espere sa kanmenm. Se nan Bondye n kwè, pa vre? Wi. Waw! M pa ka tann ankò non mwen, m pa ka tann menn. Wouy! Jezi! Pa t anvi manje lambi? Aprè lambi sa cheri pita. Ou wè m toujou ap fè ti rebèl? Se lavi, fò n viv li. Bonjou. Bonjou madam. Nou ka ede w? Ou ka ede m wi Jim. Men zen an! Sa k pase? A pa nou, sa pase kiyès ki voye w menm? Kòman kiyès ki voye m nan? Ou serye? Sa vle di m ap chèche w, m pa ka wè w epi w vin fè womans. Ou reponn ak madanm nan? Ou konn depi moun nan ansent, yo toujou di e malad li malad. Gen dwa e chalè timoun nan k moute nan tèt li. Ou pa di l kiyès mwen ye? Men se fòm konnen w pou m di kiyès ou ye. Ah bon? Di m pa konnen m. E moun yo rekonèt yo pale de li. Tankou. E kiyès moun sa ye li menm? Oh. Apa n pran nan jounalis. Madam, èske se yon bagay ou bezwen pou al manje? Bay ou bezwen pou al manje kòmsi. Kòman? Bay pou manje, ou bezwen bay pou al manje? Ou wè m sanble moun pou sa? Oh. Cheri, ann deplase tande. Oh, bebe, m pa konprann. Non, gen dwa se ou grangou nan moman la, vant ou gwo, epi papa pitit la lage w nan lari. Ou konprann? Men fè yon bon chwa, tande lè n ap fè chwa yo. Men fè yon bon chwa. Epi, sa w gen la? Ou gen ta kay. M ta mande w sa w gen? Jan de moun sa yo, yo mete yo sou chimen moun pou kraze tout bagay moun. Ok. Jan de bagay sa yo wè la. M pa bezwen pale ankò. Ann ale bebe. Ah, m pa konprann. Ah, cheri. Ann ale. Apa depi lè fi a vini an, ou pa vle rete ankò, m wè w chanje konplèt, sa k pase? Kòman chanje? Sa w di konsa? Wi, m santi w chanje. Dat nou te chita la, ou pa t janm anvi. Èske m son jalou non? Ou konn wè m nan bagay moun? Tout ou pa anndan telefòn mwen? Hein? Men poukisa w anvi ale kounya? Ale cheri, nou gentan gen fè plizyè ti tan deyò, nou gen lòt ti bagay nou pou n al regle. M pa vle w pase anndan la mwen, men la n ap pase. Ou wè sa m di w la? Wi, n ap toujou al dèyè lanbi a? Ou mèt antre lakay m ap pote l pou ou. E vre? M ap pote l pou ou. E aprè? Hein? Lè w vini. M ap kouri rive kote w patnè m la. Gon bagay enpòtan tou pou n regle. Ou wè sa m di w la? Ou mèt foure je w antre. M ap ateri sou w tande. Ebyen ok. Pa fache non bbe. Non, m pa fache. Anben ok ti amou. Wololoy! Ay! Wou! Gade chouchou. Ale dwat wi. Ok! Ou menm sèl ki te ka fè m ri la jodi a. Ah! Hey, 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 oh, sa w gen la? M ap rele w pa pran apèl, m ap kraze telefòn ou. A pa fè sa cheri. Sa gen pou m di avè w ankò? Pa koute kòlè w bebe, pa koute kòlè w. Ok non. Zanmi. N a fon ti chita, m konnen w pa ka kanpe. Ale, m ap tande w, m ap tande w, m pa touche w. Kòman m pa touche w la? Si m pa touche w, kiyès pou m touche? M ap rele w, m ap kraze w telefòn konsa w pa pran apèl la poukisa? Ki pwoblèm ou ankò? Atansyon w ap pase nan labou wi. Oh zanmi. Oh. Sa gen la m wè figi a wong bagay sa yo. An ou sot fè m wont devan fanm ou an kounye a w ap mande m sa m gen la. Kòman w sot fè w wont lan? Gen bagay ou pa konnen, chita m fouti pale avè w. Ale vit m ap tande w. Chita, chita, oh. Ou pa konnen m? Sa w fè la la bèl? Pa konnen w cheri. Ki bagay ou pa konnen cheri? Sa m pa konnen? Cheri ou pa konn vi a kijan l ye deja? On lit li ye. Se bras moun bras. On travay ou t ap mande la? M pa t ap mande travay cheri, men gon jan m, yow. M pa konprann. Kaka ou, moun ou wè m te pot ba ou dènyèman an. Lè w mete m chalè, ou kite kay Naldo, ou se, e li t ban mwen l. W ap travay avè l? Se bras pa m nan sa. M pa konprann. Kisa l ye menm? Yon moun li ye cheri, yon fi. Ki travay li ba w fè la? Waw. Non m pa konprann kòman fè li menm ki ba ou a. Se li ki pèmèt timoun antre nan men m. M pa mande l sa l ap fè. Men depi m bezwen l jere m. Ah bon? E jipe o sòl la toujou? An m pa san, ou pa ban m, ou pa jere m jan w konn jere m deja non, sa k pase bebe? M gon bagay m ap, k ap domine m pou byen di w. Sa l ye la, pale avè m non. M sòti ansanm avèk Jim. Detan m chita m wè yon demwazèl parèt, men gwòsè vant li, l ap eksite Jim, l ap di Jim oh l pa janm wè li dak li di yon pakèt istwa. Men m sispèk jan m wè Jim fistre a, fi sa se pou li l ansent. Ou kapab imajine w pou Jim p ap travay, mwen menm k ap peye kay, mwen menm k ap fè tout bagay avèk ti kòb fanmi m voye pou mwen, pou kounya bon pou Jim gen yon fanm ansent. Bon kisa lap fè ansanm avèl? Ben bon m di w. Se yon fè nòmal. Ou derefize. Kòman w fè nòmal la? Tout tan w gen mari, ou derefize envesti nan mwen. Moun k ap byen plimen w nan e mwen l ye. Hein? Bon m di w cheri. Cheri, bay serye n ap pale. M serye. Ou sanwont anpil. Ou sanwont anpil la. Sa m di konsa? Sa vle di w pap janm chèche yon travay ou menm, pa vre? Kòman sa? Lè moun ap brase mande w mande moun, w ap tcheke moun. Bon ki stil de vi sa a? Toujou m ap mande? Non men kòman w fè di e li w ap brase a m pa konprann non. Se li ki pèmèt timoun yo antre nan men mwen. Kòmsi lè w parèt yo toudenkou w ap pale. Li pa bon menn. Kòman fè l pa bon? Li pa bon. Pa fè l ankò. Kèlkeswa avèk moun ou gen dwa wè m, se gen dwa se yon bagay n ap òganize pou kòm antre. Men kisa w mete m la? Èske w konprann? Fi a pa anyen mwen. E bagay ki gade w kon m fè konnen. Fi a pa anyen mwen. E ou t panse l se yon bagay pou mwen. Ou chita w ap fè womans granm maten sa, pa vre? Se pa, e pa konsa w fè womans. Nou chita n ap planifye yon bagay. Ou pa menm mande, ou konprann? Ou jis mande m ap chache w, tout sa. Non. Koman timoun nan ye? M pa ko oblije konnen non. Ou fre anpil maten an la cheri. Fò m di w sa, fò m di w sa. Ou sere mwen m pa sou sa. Sa gen la? Kounye a kote w depoze l la? Pa di m, Naldo k ap fè w fache wi. Sa w bezwen konnen? Naldo k ap fè w fache. Depi lè m wè w, m wè w ap vini, m santi se Naldo k mete w an kòlè wi. Sa vle di misye al lòt bò a la lanmède w. M sou dosye w kounye a w vire sou Naldo. M pale bagay ki pi enpòtan. Misye al anmède w lòt bò a. Ou ka dekrive demwazèl sa ban mwen kòman li ye? Mwen pa rekonèt demwazèl la. Men kòman li ye bagay, si l son moun ki wo, gwo, kout, laj, won. On ti sexy, li pa wo, li klè. M wè l gon yon cheve nan tèt li, m pa di se wouj, m pa konnen. M tèlman sezi m pa t vrèman gade demwazèl la. Talè banm di w, vant li, konbyen mwa konsa l ka genyen? 6 a 7 mwa. Li vrèman kout vant li. M byen si se yon ti gason pou jan m wè vant li fè. Dam nan tèlman, tèlman ap bay Jim presyon. Ebyen ok, men sa pou fè cheri. Lè w rive lakay ou, nèg la e mari w li ye. Dayè ou menm ki bòs misye. Bay misye presyon menn. Ba l presyon epi tou mete w nan yon nivo, mete w kapab cool, di l si fanm nan se pou li l ansent ou pa gen pwoblèm pou l mete w alèz menn. Bagay sa domine m anpil depi. Ou pa bezwen domine bon m la cheri. E mwen t pou t domine w ye. Men w ka imajine w Jim pap travay. Bon m di w, m tou yon sèl bagay wi baby. Mete nèg la nan kwen baby. Men pa bliye m marye ansanm avè w. Ki bagay maryaj sa? Se yon papye li ye. Ok, ok, ok. Bon m di w boo, ou wè maryaj lan ka sikwe w jan m ap fè l la? Sa w ap bay la? Hein? Bèl backshot bagay sa yo epi. Pa fè sa non baby. Ok. M pa renmen lè w chita sou mwen konsa non man. Gentan rèd anpil li menn. Sa gen yon rèd la wi. Man sa fè m cho konsa non bae. Jim ki fè w cho konsa. Jim? Non monchè, m dò. Men se bon laj baby man. Epi bon manti man, nou kite bagay Jim non man. Bon m di w, ou al lekòl pou konn fè bagay? Reponn mwen non man. Ou gon jan, ou gon jan. Ki kesyon sa w ap poze m la? Ou gon jan ou ouvè pye w epi tèt la menm e lè w lage tèt la atè epi bounda a menm menm ap poze Bondye kesyon anlè man. Bon m di w met misye atè epi tout bagay diskat. Epi met may pou konnen si fanm nan e pou ou. Oh, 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 timoun m ye? M di w wi ou menm ou di. Ebyen ou gen prèv nan men w wi. Ebyen m pa pral kondwi non, mèt ale bebe. Men ok. Ou mèt ale, ou mèt ale. Kyèt. Kounye a m kòmanse konprann bagay yo monchè. De tanzantan menn, Mimi ap bay Jim kòb, tout kòb m ba li, e tout presyon m bay manzè, manzè rete rèd menn. Epi e pou li l ansent. Nou pral jwe yon jwèt wi Mimi. Nou pral jwe yon jwèt. M ap jwe jwèt la ni avè w, ni a pitit ou a, ni ansanm avèk Jim. M pa ka pa mete yon ti wout sou kou sa, yon ti wout, yon ti wout pou t brase tout bagay. Yo. Bon m di w menn. M bezwen w, m bezwen mete w sou yon kou baz. Yeah man. M ap tann ou, pa gen pwoblèm. N ap kwaze. Kaka. M te di w misye ap tounen. Misye ap tounen. Misye ap tounen. Men m di w yon bagay cheri, ou pa bezwen fache. E ale m pral ale, èske w wè sa m di w la? E ale m pral ale, ou pa bezwen fache. E pa prese m al regle bagay la. Èske w konprann? E fè yo fè w sa menm? Ban m ale, paske m santi m sou lè nè, ban m ale. Ou vle kenbe telefòn mwen? Ou mèt ale, m pa bezwen anyen de w. Kenbe, ou mèt kenbe telefòn mwen. Pou m boute w m pa pral lwen. Men non, kenbe l non. Ou mèt kenbe l. Mezanmi, pa fache non, bebe. Kounye a w al bay lòt la dyalòg. Gade, mari w ap vini. Ou wè telefòn mwen nan men w. Kòman l santi l menm? Kote m pral la? Brase. Yo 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 yo! Big man, big man, sa k gen? Li nan street tou wi, frè m. Ah, konn sa l ye deja, wi, chè atè a. Kra, man, men street nigga ap rele w, wi. Sa cho, sa cho, sa cho. Monchè, ou konn sa k gen la, frè m? M pral kote yon moun la, tounen m tounen, m gen randevou yon lepè, m pral chache yon siwo myèl. M ap achte yon lit kleren 22 22 pou boutèy la, monchè. Ou poko jwenn kòs? Mwen Ronaldo gentan pran pil bra tout bagay pou nou mete nan boutèy tout bagay menn. Sa w ap fè la, w ap fè sa monchè oh. Sa t manke, sa t manke ankò? N ap dòmi. Nou pa konn. Se yon bon boutèy n ap fè a? Yo frè pou n ap pale a la. Depi nou pran yon boutèy bra ba nèg la siwo myèl kleren menn yo. Ou gon bagay sa gen. Gad mwen gon konprime la baz. Pandan m sou wout, m tou pase rive. Wè sa? Tonnè boule m. Yo. Ou pa bezwen konnen. Si m pa kwaze avè w, poko gen dil menm. Ha? Boutèy li ye. Ou pa konn si l bon boutèy fè mal oubyen vant fè mal. Sèlman nan boutèy li prale. Ebyen, frè. M ap fè wout, m gen bagay m pral regle. Ok, m ap tou lage men. N ap pale sou. Rèd, rèd granmoun. Ayy bebe M gen lontan m pa jwenn yon, m pa pase yon bon moman konsa. M gen lontan m pa jwenn yon bon bagay konsa wi cheri m pap baw manti. Ayy gen bagay se nan fim pòno wi m konn wè bagay sa yo nan televizyon wi. Pa ban mwen 400 mil dola la e m al achte Ou konnen 400 mil dola pa anyen, ou konn sa pa anyen. M pa kache di w pitit, mesye sa li menm, lè w konnen w fin manje yon bon manje, ou konn mari w pral pase yon bèl moman ansanm avèk ou, han! Se kòmsi w te met yon dife nan yon pay, anvan w bat je w, lè w gade w wè l gentan etenn. Pa gen anyen k serye l ka remèt. Bagay sa yo m pa kache di w, e nan fim. M sot byen pase la. Ban m retire sa pou mwen ta byen. M sot byen pase la cheri. Non menm mwen m wè w gentan ap byen pase vre. M santi w byen pase. W ap pale pawòl m ta ba w konbyen mil dola. Ou konn pou sèvis ou sot bay la, sa yon ti monnen l ye wi. Ou konn bay yo deja. M p ap twò rete tou non pase. Anben pa gen pwoblèm non cheri. Avan m ale fò m tou benyen lakay a wi. Pa gen pwoblèm non. M pran sèvyèt pou ou.